Frè m ak sè m yo, bonswa. Bonswa, frè Wilguens. Vi nou isi pou nou te kapab al evanjelize avèk peti gwoup de Bethesda, se pa t yon bagay ki te fasil. Paske a 4 è nou rive devan kach. Devan kach. Nou prèske pase 30 minit kanpe ap espere machin, donk nou pa janm ka jwenn machin. Ditou. Ditou. Donk, e nou pa t dekouraje. Avan ke nou soti, nou te sonje priye, nou te di Bondye, nou prale, fè se ou menm ki mennen nou. Chofè ki pral kondi machin nan, fè se ou menm ki kondi nan plas chofè a ki ba l bon ide. Donk, lè nou kanpe, nou pa ka jwenn machin e i kòmanse ap fè nwa, nou konnen nan lè sa, e depi yon lè i kòmanse fè nwa. Donk, mwen di frè Jimmy, kisa n ap fè? Nou pa ka rete. E fò n ale paske se gen yon sèvis, sèvis sa se demen se depi a 7 è. Donk, 7 è AM, fò nou ale. E ale nou prale a, se nan Bondye, sèvis Bondye ke nou prale. Donk, nou janbe lari an pou nou kapab pran machin pou ki mennen nou Baryè. Aprè nou kanpe, chak machin ki pase, yo chaje moun, donk nou kanpe, nou di, ale pou n ale. Se konsa ke nou kanpe, nou wè Bondye voye yon frè, frè Wislen Delva. Donk ki di, oh, frè Wilguens, frè Jimmy, ki kote nou prale? Nou di, oh, nou prale Peti de Pon-Mago paske gwoup, peti gwoup de Bethesda gen yon evanjelizasyon yo pral fè Betani, donk fò ke nou patisipe. Ebyen frè Wilson te di, enben an vini non, moute, moute moto a, moute. Vwala. Li moute avè nou Baryè. Donk lè nou rive Baryè, frè m ak sè m yo, donk se pa yon bagay ki te fasil. Ditou. Paske nou jwenn premye machin, nou pral moute, donk moun briskile nou, e nou te gen valiz nan men, briskile nou, yo pran plas la. Dezyèm menm jan, twazyèm menm jan, donk yon katriyèm fwa, yon machin ki parèt, m di a non. M di, o non de Jezi, fò n ale. Fò nou ale, se sa. Tout moun moute, kòmanse ap moute pa devan, mwen m di frè m nan konsa, m pran pa dèyè. M gon gwo valiz k ap peze m, ebyen se konsa, e m moute m fè plas pou frè m nan, ebyen nou te vini an byen san okenn mal aksidan pa rive nou. Donk nou beni non Bondye pou sa, paske se avèk efò pa m, efò pa frè Jimmy, nou pa t ap ka vini. Men Bondye te pran pa e nan depa nou, ebyen Bondye fè nou rive an byen, e maten an nou t al fè travay li. An sèvis devanjelizasyon. Vwala. Di kote de Betani. Betani. Donk sa fè nou plezi ankò, kote ke nou jwenn, nou te wè sè Jan, Sè Jan Sè Jan Vilya, kote ki te frape pa yon gran aksidan, donk li pa t kapab mache. Donk Bondye, nan amou enfini l, fè sè a mache sou pye l e nou mache bay pawòl la pou la glwa de Dye. Se sa, nou santi nou kontan. Nou santi nou rejwi. Nou rejwi ansanm. Du fè ke Bondye fè mirak sa o sen de nou. Menm jan mirak, Bondye fè mirak sa pou sè Jan Vilya, frè m ak sè m yo, li kapab fè l pou ou menm k ap soufri. Nou chak ki la gen yon pwoblèm diferant kalite. Ebyen, mete Bondye nan bak nou. Aji fwa nou. Bondye kapab fè menm sa l fè pou sè Jan Vilya, li kapab fè l pou nou tou. E ankò nou salye frè Estefa Dirogène, yon Mexil, se yon potorik gason Bondye voye pou nou, ebyen k ap ede nou travay, k ap nan pawòl Bondye a, k ap frape ansanm avèk nou. Nou di ke Bondye beni jèn gason sa. E li pale anpil. Li pale anpil. Li preche, li gen anpil moun ki tande pawòl la. Sa vle di Bondye te fè sèvis sa li menm li te yon reyisit. E nou di Bondye mèsi tou dèske li te akonpanye nou. E nou wè moun yo tou, yo te kontan resevwa nou chak kote ke nou pase, kote ke nou t ap preche, nou te gen anpil moun nan peti gwoup la ki te avèk nou, ki t ap pale moun yo de Bondye, kiyès ke Bondye li menm li ye. E nou di Bondye mèsi tou dèske li rann sa yon reyisit. Dakò. Mèsi. Donk, pou sa Bondye fè pou nou, donk, si nou pa ta chante pou Bondye, donk, nou ta engra. Donk, pou gwo travay sa Bondye fè nou reyalize a, donk, n ap chante e nan nimewo 465 pou nou kapab bay Bondye glwa. Et tu laisses rempli de tristesse, dis tout à Jésus, dis tout à Jésus. Son cœur est ouvert à ta voix sans cesse. Tout a Jezi. Di tout a Jezi. O di lui tout. Combien son accueil est doux. Il peut comprendre, il m'a entendre. Dis-lui simplement tout. Il voit tes yeux rougis par les larmes. Dis tout à Jésus. Dis tout à Jésus. Il connaît ton cœur, il sait tes alarmes. Oh, dis tout à Jésus. Dis tout à Jésus. Oh, dis-lui tout. Combien son accueil est doux. Il peut comprendre, il aime à t'entendre. Dis-lui simplement tout. Si ton passé surgit comme une ombre, dis tout à Jésus, dis tout à Jésus. Il peut effacer tes péchés sans nombre. Oh, dis tout à Jésus. Dis tout à Jésus. Oh, dis-lui tout. Combien son accueil est doux. Il peut comprendre, il aime à t'entendre. Dis-lui simplement tout. Et pour demain, ce que tu redoutes, dis tout à Jésus, dis tout à Jésus. Il est près de toi le long de la route. Oh, dis tout à Jésus. Dis tout à Jésus. Oh, dis-lui tout. Combien son accueil est doux. Il peut comprendre, il aime à t'entendre. Dis-lui. Amèn. Nou pral fè lekti nou dan le psaume 121. Nou ale. Cantique des degrés, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui te garde, Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Amen. Kounye a, nou pral priye Bondye, paske nou konnen nan moman sa, se yon moman pou ke nou kapab mete ajenou, jis pou ke nou kapab reklame la prezans de Dye. Li enpòtan a midi sa pou ke nou kapab priye. N ap ok. N ap priye avèk frè Jimmy Désir. Éternel notre Dieu, notre Père céleste, merci pour ton amour manifesté à l'endroit de chacun de nous. Mèsi dèske ou te pa bò kote nou, ou te bay nou opòtinite pou ke nou te kapab reyini ansanm, jis pou ke nou te kapab pase lakay chak frè nou, chak sè nou ki deyò a, Senyè, pou ke nou kapab anonse yo ke deyò a pa gen anyen ki rete ankò. Si gen yon tan pou ke nou kapab vin jwenn Bondye, se moman sa menm. Kounye a nou santi nou kontan, nou ere di fèt ke nou retounen lakay nou e nou ansanm a midi sa. Nou vin remèsye ou Senyè pou amou ou, pou gras ou ke gen anvè nou. Moman sa nou prèt pou nou kapab mande w padon pou peche nou, paske nou peche pa dout, pa panse, pa pawòl, pa pawòl ke n ap pale nan bouch nou. Nan moman sa, si nou pa di w mèsi, nou t ap santi ke nou engra Senyè. Pou ke nou kapab remèsye w kote ke nou twouve nou nan yon peyi, yon peyi kote ke se ou menm ki sekou nou, Senyè. N ap mande pou kapab vole o sekou de nou, afen ke nou kapab santi ke nou pwoteje, Senyè. Nou di w mèsi dèske prezans ou toujou pa bò kote nou. N ap mande w kapab rèste avèk nou. Nou t'en prions au nom de Jésus. Amen. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Amen. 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 Dakò, mon frè. Dakò, mèsi a chak moun ki t ap gade nou, donk ki t ap swiv ansanm avèk nou. Mèsi, ke Bondye kapab beni nou. Mèsi anpil. Ok.